Ayè, nan Pari, te gen manifestasyon e dosye restitisyon reparasyon an te refè sifas. Donk, de mo sou sa pou nou konkli, pwofesè Georges Eddy Lucien. Ebyen, sa montre ke yè, e menm jan a kolektif kont ranson an, kesyon an se pa yon bagay 17 avril. Sa di ou fè deklarasyon, donk popilasyon kontinye e ap batay. Paske nou menm, pa egzanp, nan kolektif kont ranson, nou pa gen sèlman gon apwòch kontab, n ap batay pou yo restitiye nou, men n ap batay, nou konnen ke 1825 lan, se te yon pwojè pou mete plat atè senbolis 1804 lan. Ò, sa k senbolis 1804 lan, se yon remiz an kesyon de sistèm esklavajis lan, men an menm tan, se mete plat atè tout valè de solidarite Ayiti 1804 lan entwodui. Sètadi ke 1804 lan, li entwodui sa nou rele yon ospitalite dekolonyal.